Mwen renmen kwizin depi lè ke m gen konesans kòman poul tiye. M te konn pran trip poul pou m netwaye, m pran ti mamit pou m fè chodyè, m chache ti 3 wòch, mete ti pay mwen pou m fri trip poul la, pou m fri tèt poul la, netwaye tèt poul la, retire sèvo a, retire zye, netwaye l, pran nan epis manman m pou m. Papa m pa t vle m al bò kwizin, paske depi a 13 an, papa m te tou wè m ap fè ti manje, m tou ap di m, sa w genyen la, ou gason, ou tout jan bò dife, masisi w ye. Men premye manje ke m fè, se yon diri kola pwa wouj sòs pwason. Epi m fè diri a, m pran pwason an, m fè l jan m santi m anvi fè l la. Epi lè manman m ap desann, gon sè manman m ki konn vin nan kay la. Manman m panse sè a k la, li di, o, Chèlin ou fè manje a? Epi sè m nan di, non, e pa Chèlin non, Stéphanie fè manje a. Manman m di, o, tonnè kraze m! Depi w gate manje a, gade m ap manje po bouda w. Epi mwen ri. Deja nou di w byenvini Chèf Gus Gus nan emisyon Dekouvri. Jeneralman nou konsidere espas sa kòm yon espas kote ke nou resevwa jèn ki ap fè de bagay ki vrèman enpòtan nan kominote a. Nan sans sa, nou panse ke moun yo pral genyen posiblite pou yo kapab dekouvri kiyès ki Chèf Gus Gus. Kiyès ki Chèf Gus Gus? Bon, Chèf Gus Gus, anvan Chèf Gus Gus se Stéphane Colin. Paske non m se Stéphane Colin. Anpil moun ki tande m di Chèf Gus Gus, yo toujou panse ke m rele Gustave, oubyen Gusto. Men se Stéphane Colin. Chèf Gus n'a rien à voir avec moi. Li pa gen anyen a wè avè m. Paske mwen se yon moun a pa antyè, Chèf Gus se yon egregò a pa antyè. Ki vle di se yon enèji ki te travèse m nan yon moman byen espesifik e ke menm mwen te chwazi pote l, paske m te fin li yon liv ki rele Légende de la tortue. E gon pati, gon mo an grèk ki vle di petit à petit, men an grèk on le dit gus gus. Gous gous, an grèk vle di gus gus, e petit à petit. E kòm mwen, mwen se yon moun ki, m ale tankou fize. Stéphane Colin se yon moun ki tout sa l ap fè l rapid, li prese ladan l, li pa gen pasyans. E m te chwazi kreye yon egregò de pasyans lakay mwen, yon bagay, yon antite pwòp a li menm, paske jan m toujou di l, on n'est pas des humains qui font expérience spirituelle, on est plutôt des esprits qui fait l'expérience humaine. Être humain est une expérience. E nan eksperyans imèn ke m ap fè a, m chwazi kreye yon egregò ki se Gus Gus. E sa k fè l rele Gus Gus, yo mete chèf devan non l, yo mete mesye devan non l, men li otantik pou kò l, paske li pote chaj emosyonèl pa l. E non an chwazi pandan ke m ap etidye kwizin. Epi y ap mande tout moun non yo chwazi kòm chèf. Epi mwen m di Gus Gus. Epi tout moun di, poukisa w pran? M di, m gen dwa pran psedonim, konsa tou m ka pran non m. M chwazi pran psedonim. E men psedonim yo t ap atann yo t ap psedonim ki t ap Steph, ki t ap Colin oubyen Cole, whatever, nan ki sòti nan lèt non mwen, nan silab non mwen. Men m te chwazi Gus Gus e m pote l, pote l pandan yon tan, m depoze l pandan yon tan, m jwenn de zanmi ki raple m pou m kontinye pote l. E m gen plis moun ki rele m Gus Gus ke moun ki rele m Stéphane. Paske peu de gens savent que je m'appelle Stéphane Colin, mais tout le monde sait que je m'appelle Chef Gus Gus. Di, li menm li pran vi, li pran vi, e vi ke l pran an, m pa anvye l, m pa anvye l en aucune façon, au contraire, se yon valeur ajoutée à ma valeur. Mwen se moun Jakmèl. Mwen se moun Lamontay Jakmèl, la famille Colin, Montay Lavout. E m se pitit pitit Lucia Colin, m se pitit Schiller Colin. E m gen tonton, m gen matant Lamontay, tout sa. Men Okap, premye fwa m vizite Okap, m vizite Okap an 99. J'étais plus jeune, très jeune. E nan kad yon aktivite, m renmen Okap depi jou a. A chak fwa m gen yon ti tan, m toujou vle vin Okap. Epi yon moman de la durée, m te pase yon bagay ki te katastwofik nan vi m, m te pèdi yon moun. Epi m an 2015, m chwazi moute Okap. Okap te resevwa m. Jan tout moun Okap di w, Notre-Dame te resevwa m, te ouvri pòt la. E mwen te epouze Okap pandan yon peryòd, jiska mentnan. Aprè m vin kite Okap an 2019, 2018, 2019, m antre Pòtoprens, m gen aktivite, m te gen restoran, m bagay sa pou m jere. M tounen Okap an 2021. Fen 2021, antre 2022. Tounen Okap, m enstale m definitivman. M pa regrèt yon moman. Men tankou m pa evolye Okap, m evolye nan tout 10 depatman. Tankou pa gon depatman, pa gon pwovens, ke m pa gon lekòl kwizin ki konnen m, mwen pa gen yon 10, yon 20 cuisinier ke m fòme, paske m kwè nan fòmasyon, m kwè nan, paske y a kèk, gon bagay ke m kwè ladan l, que c'est pas gratuit d'avoir la connaissance. Le devoir quand on a la connaissance, le devoir quand on connaisse les choses, c'est d'apprendre aux autres la valeur de cette chose, de permettre que les gens puissent découvrir ce que vous connaissez et de prendre aussi ce qu'ils savent et ajouter à ta valeur et ensuite permettre que demain, si Dieu veut, yo egziste pa yo menm avèk valè ke w ba yo a, avèk dimansyon ke w ba yo a. Sa mwen panse ke se pi bèl sasèdòs pa m, se fòme. Fòme jèn kwizinye, fòme jèn nan domèn chimi kilinè, nan domèn gestion de stock et autres. Mwen renmen bay fòmasyon, poukisa? Paske valè fòmasyon an, ou pral wè l demen. Èske jisteman ou kapab rakonte nou kòman w te fè dekouvri pasyon pou kizin? Sa se yon istwa ke nou pa gen tan pou li. Men m ka fè yon brèf rezime. E mwen renmen kwizin depi lè ke m gen konesans m ap kouri. Mwen renmen kwizin depi lè ke m gen konesans kòman poul tiye. M te konn pran trip poul pou m netwaye, m pran ti mamit pou m fè chodyè, m chache ti twa wòch, mete ti pay mwen pou m fri trip poul la, pou m fri tèt poul la, netwaye tèt poul la, retire sèvo a, retire zye, netwaye l, pran nan epis manman m pou m. E deja m te gen yon granmè k renmen fè manje, m gen yon manman k renmen fè manje, e tout moun ki nan antouraj mwen renmen fè manje natirèlman, paske manman m te fè patisri. Sa vin pèmèt ke mwen menm, mwen te kapab aprann de moun sa yo. E nan aprann m aprann de yo, mwen menm mwen toujou ap fè manje. Men premye manje ke m fè, se yon diri kola pwa wouj sòs pwason. E m te genyen 15 an, sot lekòl, nou tout sot lekòl, nou wè pwa a kreve deja. Pwason te nan frijidè a, l potko epise, men l te grate. Epi m di sè m nan, m ap fè manje, grann sè m, epi di m, a, si w gate manje manman m nan, w ap pran bwa, wi. M di, a bon, m wè manman m kòman m fè l. Epi m fè diri a, m pran pwason an, m fè l jan m santi m anvi fè l la. Epi lè manman m ap desann, gon sè manman m konn vin nan kay la. Manman m panse sè a k la, li di, o, Chèlin ou fè manje a? Epi sè m nan di, non, e pa Chèlin non, Stéphane ki fè manje a. Manman m di, o, tonnè kraze m! Depi w gate manje a, gade m ap manje po bouda w. Epi mwen ri, e paske m te gen, gon bagay lakay mwen, depi m fè yon bagay mwen konnen l bon pou mwen, m asime tout sa k dèyè l. Si m di yon bagay li blese yon moun, li p ap fasil m ekskize m paske si m di l, mwen pran pasyans anvan m di l. Si m fè l tou, m pran pasyans anvan m fè l. Sa se mwen menm. Se yon valè entrensèk ki lakay mwen ke m p ap chanje pou kwakseswa. Epi mwen ri manman m, epi manman m desann vre, l drese manje, l goute. Ou konnen tou, gon ti bòl, li mete yon ti diri, li mete yon ti sòs. Li fè, o, ou pral fè manje nèt. Lè manman m di m sa, se te yon bagay feeling. Men, manman m pa t, papa m pa t vle m al bò kwizin. Paske depi a 13 an, papa m te toujou wè m ap fè ti manje, m toujou ap di m, sa w genyen la, ou gason, ou tout jan bò dife, masisi w ye. E m te toujou, bon, moun yo pral wè kamera, m pale a tout bouch mwen, e pa fòt mwen, se natirèlman lakay mwen, m otantik, m pale egzakteman jan m ap pale a, m pa mete yon atifis nan sa m ap di. C'est mal vu parfois, mais je m'en fous, je m'en contrefous. E lè papa m di, masisi w ye, ou tounen bò dife, epi m di, non, je suis un chef de cuisine. E 12 a 14 ans après, papa m kontre m Petyonvil, m sot fè mache, m t ap travay Jazzy's Restaurant à cette époque. Papa m di, ou se sèl pitit mwen ki reyalize rèv ou. M di kòman? Li di, sè w te di l ap sa, l pa sa, frè w te di l ap fè tèl bagay, li pa fè l, men ou te di w ap chèf kwizin a 13 ans, ou chèf kwizin. E se grenn bagay papa m mouri, men se grenn bagay ke a chak fwa m sonje li te di m li, li fè m kado sa pou m pa janm lage sa m ye a, pasyon m. Paske kwizin pa sèlman yon metye pou mwen, se tout yon vi. Paske avoir le pouvoir de transformer les aliments, c'est énorme. C'est énorme. Paske, jan m te di l nan yon entèvyou deja, la cuisine se fait à partir de quatre éléments. Le feu, l'air, la terre et l'eau. Ou pa ka kwizine san dlo, ou pa ka kwizine san dife, ou pa ka kwizine san è, ki se epis awomatik yo, ou pa ka kwizine san tè, paske tout sa w pran ou pral kwizine yo, se an tè. Yo tout se matyè. E ou menm antank atizan, kosmos la ba w pouvwa pou transfòme kat eleman yo nan yon senkyèm eleman ki se legzistans. Nou te ka antre nan Descartes ki di cogito ergo sum, je pense donc je suis, men nou prale pli lwen pou nou di ke Je mange et j'existe. Paske yon manje ka fè yon moun, ka chanje imè yon moun. On manje ka fè yon moun kriye. On manje ka fè yon moun kontan l on pwen ke l tonbe an efori. On manje ka fè yon moun malad. Paske, nou pral ba w tout, m pral ba w lejèman m ap pran yon ti rale sou sa, pou m esplike w bagay la. On manje chanje imè yon moun, prenons le cas que moun nan manje yon bagay nan men w, men atreyasyon de gou a antank atizan, ou kreye yon gou ke matant li te kreye. Li fè w, wouch, kèt! Matant mwen konn kwit sa, wi. Ou konn fè kwit li menm jan matant mwen. Sa fè lontan m pa manje l wi, paske se pa matant mwen kwit li. A bon, bon nèt. Sa se rapèl, se yon souvni ke w deklannche. Ou antre nan sèvo moun nan, ou detache yon souvni kèlke pa, ou revivifye l. E matant sa, si l pa t pale avè l pandan 3, 4 an, a pli fòt rezon aprè manje sa, l ap di, Tati, m manje yon bagay la, l fè m sonje w. Fò m moute andeyò wi, m ap vin wè w. Sa se de valè ajoute. Manje kapab fè yon moun tonbe an efori. Moun nan ka manje yon bagay, epi li reveye jwa lakay li a yon dimansyon kote ke li te totalman tris, e li pase de eta de jwa a eta de fori olye de eta de jwa. Eta de tristès a eta de fori olye de eta de jwa, paske bagay la tèlman eksite l fè, wochè, depi l tonbe ri la, l kontan, l di mesye, gad yon bagay! Sa se de, ou jwe sou santiman e emosyon yon moun lè w ba l manje. E li ka pase de eta de kolè e menm eta de tristès pwofon, depresif, se lè ke l gen dwa manje yon bagay ki raple l yon dèy. Prenons le cas que ou koule yon kafe, epi sant kafe a, jan w fè kafe a, lanmou w mete nan kafe a, paske tout ce que tu fais en cuisine, ton énergie y va aussi. Il en va de ton énergie. Se pou sa ke m pa rantre nan kwizin an kolè. Si je suis en colère, je prends le temps d'évacuer, paske nan kwizin se yon sasèdòs, ou pa antre anndan yon tanp avèk enèji negatif. Pou mwen, lè m parèt bò fou a, m parèt sou evye a, m mete planch lan, m rale kouto a, m pase, m file l, m pase lim ladan l, m file l, gen yon istwa k pral rakonte. Se yon plim ke m pran. E gon manje ou ka ba yon moun, li nan yon restoran, oubyen ou ba l ka ba li l, epi li di, shit man, ou konnen jan w fè poul sa, mwen m konn fè l. Ou konnen sa w pote a la, yo, ou fè m sonje manman m man. Fò m al netwaye kavo manman m, fò m al sesi, fò m al sela. Ou raple l yon bagay ke l te bliye. E c'est le devoir du chef. C'est le devoir de tout cuisinier de permettre aux gens de se rappeler. Èske gen yon chèf kizin an patikilye ki enfliyanse karyè w? Wi, gen yon chèf. Wi, gen yon chèf e se yon chèf ayisyen. E se yon moun ke m admire anpil. Li aprann mwen anpil, nou patnè, nou kolaboratè nan plizyè bagay. Li fè m konfyans sou plizyè aktivite l, plizyè, m sonje m te pran yon biznis li te genyen pou m te jere pou li, manage pou li. Aprè 6 mwa li te jwenn pwofi a, sa te fè l respekte m anpil. E se yon moun ke m aprann de li paske l gen yon kè ki rapwoche l de kè pa m nan. Se ke nou gen yon nivo ke n renmen moun, men la sèl diferans li renmen moun nan yon pwen ke moun fè l mal fasil. Paske li renmen moun nan yon pwen eksesif. Se yon nèg si l pa t gen yon bon madanm, li mèt te gen machin nan la oubyen li te gen kamera a la, epi ou di, prete m kamera. Ou prete kamera, ou pote l aprè 10 an, sa pa gade l. Ou pa pote l ditou, sa pa gade l. Se, e m ka bay non l tou, se chèf David Desinoble. C'est un grand, un grand, un grand parmi les grands. Il y a chef Stéphane aussi qui m'a appris des choses, chef Stéphane Durand. E, men chèf David Desinoble, pour moi, c'est celui qui m'a plus appris parce que m peze sou li, il m'a plus appris parce que on était très proches. Il n'est pas en Haïti maintenant, on est toujours proches, mais on ne se parle pas trop souvent à cause des distances et de ce qu'il fait. Men se yon chèf, pou mwen, se yon master brain. Wè, kote m ye, se yon master, master, master brain. Paske nou kreye nan menm dimansyon. Tankou David, li wè sa la, li gentan di, shit, nou ka fè tèl bagay avè l. M gade l tou, m di, nou ka fè sa tou, monchè. Nou toujou gon deba otou de nenpòt aliman. Nou konn ap fè de deba ke pèsonn pa konprann, paske lè n ap fè emisyon Kiyès ki chèf, n ap fè deba sou tab la. Gad bètrav sa, Stéphane. Gad deba, Gildius, gad bètrav sa. M di, mè wi, sa ka fè sòs wi. Non, monchè, yon kouli m t ap fè avè l. M di, non, monchè, m pa fè kouli avè l. M t ap fè yon kouli avè l oubyen m fè yon glèz avè l, papa. Yon glèz de bètrav. Yo, n ap pale de tout sòt bagay nou ka fè avèk manje. E nan nivo ke l pran, nan nivo ke l ye, paske se yon chèf entènasyonal tou, e nan yon nivo pli wo ke pase m toujou, se David te ka chwazi rete Etazini, li fè tout afè l. E pandan m ap pale, lè l ap wè entèvyou sa, l ap tande l. David Etazini, se pa li voye tèt li Etazini. Se Ayiti ki voye l ale. Paske yon nèg ki kouvri kay chèf, li ouvri kay chèf Dèlma, li ouvri Global OTB, ke mwen te ladan l, m te responsab anndan an. Se yon nèg ki ouvri, ki bay fòmasyon a dè jèn ki toujou la. Se yon nèg ki kreye dè festival, tankou Alo Manje, ki kreye dè aktivite enòm ki pèmèt moun viv. Se pa yon nèg tankou k wè pwofi lè l ap kòmanse yon bagay. Se de, e youn nan bagay ke avè mwen avè l nou gen an komen, se pa kòb nou pral fè nan sa nou pral fè a ki enpòtan, se kisa n ap pote pou moun, kisa y ap resevwa, ki piblik sib nou pran, èske jèn 18 an an, kisa nou vle ba li? Ou konprann sa m di w la? E David Destinòb se yon moun ke mwen gen yon omaj pou li ke m poko gen chans ba li. E m panse m pa sèlman m gen omaj la, e m panse ke li merite plis ke omaj. Paske se yon chèf ki kontribye nan tout fasèt. Se premye chèf ki batay pou chèf kwizin egziste an Ayiti. Paske kwizin, an 80, an 2000, 2007, 2008, 2013, kwizin potko gen pòte sa a. Lè yon restoran t ap pran, se yon chèf entènasyonal li voye chache. Timoun ki etidye kwizin isi a, li te pran l kòm kwizinye, kòm chè a kanon. Se David avèk Stéphane Durand ki vini avèk Alliance Culinaire Haïtienne ke m vin rejwenn pa la swit. Se David Desnor ki fè m, ki pouse m al pran yon fòmasyon an kwizin de mas. Kwizin de mas la, se kwizin ke w ka fè manje pou 2000, 3000 moun. Paske nou te konn fè manje pou òfelina. Ok, e gon epòk lè tranblemanntè 13, 14 out nan sid, nan sid, Okay, Jeremi, Lazil, moute, m ap fè manje, m ap fè 5000 manje pa jou. Se David ki fè m travay avèk World Central Kitchen, ki fè m dekouvri de bagay nan kwizin ke li pa menm rann li kont ke l fè l. Paske lè l ap fè l, li pa fè l pou glorifye l aprè. Li fè l paske se menm jan m bay fòmasyon. Konn al bay fòmasyon Jeremi, m al bay fòmasyon Baradè, m al bay fòmasyon Safolè, Tyòt. Men m pa bay fòmasyon pou moun di, oh chèf Gis Gis, men. Non, m bay fòmasyon pou moun nan, yo, m te bay li la. Demen w jwenn yon bagay w ap fè, w ap sonje m te ba w sa. Itilize l. Itilize l. E sa pou mwen se pi gwo kout chapo ke m kapab voye se pou David Desnob. Kisa ki enspire w lè w ap fè manje? Le vodou. Le vodou, le vodou, le vodou, le vodou, le vodou. Awochenago, agosi, ago, agola, se vodou ki enspire tout sa m ye. Paske, premye bagay, premye kiryozite m te gen lè m fin etidye, se al konnen manje lakay mwen, manje lakou yo. Al lakou Soukri, al lakou Sidnans, al lakou Deriyal, e al lakou Badjo, al nan lakou yo, al dekouvri kòman moun yo fè manje. Ok, yo di nou fè, n ap achte fwomaj. Èske nou pa fè fwomaj ann Ayiti? Wi, nou fè fwomaj ann Ayiti. La nan Nò nou fè fwomaj. Li jis pa fèt an mas. Men gen ti manmi an ki pran lèt la, ki fèmante li, ki achte siwo kann, ki vann fwomaj nan kivèt. Nou konn wè fwomaj nan kivèt avèk lèt bèf. Se fame! M konn achte fwomaj sa deja konsa, m met pèsi ladan l, m met nenpòt sòt savè m vle ladan l, m met pistach, m met nwa ladan l pou m fè l gen gou fwomaj mwen vle a. Ki vle di, nou gen valè yo. E le vodou pou mwen rann, paske vodou a pou mwen li pa yon relijyon. Gen moun ki p ap dakò a sa m di a. Li pa yon relijyon, li pa yon relijyon, li se yon fason de viv. Li se yon fason dèt, yon fason d'egziste. Si n ap raple n byen lontan, ti papi a te gen yon jan l leve nan maten, menm jan a ti manmi yo, pran yon pòt dlo, y al chita fas a solèy la, yo souke dlo nan bouch yo, yo pase dwèt nan bouch yo, yo jete twa fasad, konprann, yo gad solèy la, yo di mèsi, yo jete twa kout dlo atè a, yo pale tout sa yo vle, yo chache lajwa met nan kè yo, epi yo pase men yo k mouye a, timoun yo jwenn nan, yo pase l nan vizaj li. Nou te pran, nou pran yo kòm dè choz aki, nou pran yo kòm dè banalite. Menm jan tankou lè manman w mennen w lekòl, li fè sa, l ap pase nan figi w pou l retire kote k blanch. Nou pran yo pou dè banalite, sè dè benediksyon. Paske saliv manman w, saliv paran w, se yon pwoteksyon pou ou. E dlo sa k sot nan vizaj manman w oubyen vizaj papa w, ke l pase nan ou a, se li ba w moso nan lajwa ke l sot resevwa. E nou pèdi tout sa paske on veut être l'autre, on ne veut pas être nous-mêmes. Mwen menm antanke Chèf Gus, sa m pote a, m pote mwen menm. Se mwen menm, se sa m ye, c'est le vodou. M ap fè manje, lide m di m retouse pye pantalon, m ap retouse pye pantalon m. M ap fè manje, lide m di m chante, m ap chante. Mi se igo ye vida oume, mi se igo ye vida nanide, anba lavi a vi e, mandi kwètò. M ap chante l paske se li ki vini. Paske lè m ap fè l, pa bliye ke m te di w o depa ke kwizin nan se yon enèji. Lè m ap fè l, gon kote k ap rive, zansèt mwen yo, nanm tè a, lwa yo, tout sa k lan tou wòch, tout sa k lan dlo, tout sa k lan solèy la, tout sa k lan lè a, yo pral fè yon sèl pou yo mete, pou yo antre nan mwen. E lè yo antre, ap swa se yon emosyon. E si emosyon an se, Papa loko ou se van, mennen m ale, m se papiyon m a pote nouvèl bay agwe, pou sa ki fè mwen byen, je m la ye. Pou sa ki fè mwen mal o, je m la ye, papa loko. Si e sa l ye, m ap emèt li. E se sa k fè kwizin mwen gen otantisite sa a, se sa k fè l gen gou sa a, se sa k fè m pa melanje, m gen dwa pa mete yon engredyan nan manje pou w jwenn li gen gou a, l gen savè a. Paske m antre la. Se la m antre. Antanke chèf kwizin, ki relasyon ou devlope ak kiltivatè yo? Bon, èske gen yon relasyon ant mwen ak kiltivatè? Non, pa gen yon relasyon. Gon zafè fanmi. Paske pou mwen, yon moun k ap plante, m pi pwòch li ke yon moun k ap transfòme. Tankou yon moun ki gen izin, k ap transfòme pwodui. Apa de mèt fèy vèt ke m konnen m pwòch li pandan se l ap pwodui, paske l pa bliye esans manje a, l pa gate esans manje a. Men, m gen plis rapò avèk yon kiltivatè, paske kiltivatè a, m renmen bò kote l. Tankou talè w sot tande m ap pale, yo pran bannann, yo pa ban m bannann, kot patat mwen an, kot mawòk mwen an, paske m gen yon rapò pwòp avèk yon moun ki plante, paske moun ki plante a, li pote lavi. Li pa kreye lavi pou li, li kreye lavi pou tout moun ki vle, ki bezwen. Tankou nan lakou a la, mwen gen 2 moun ki se 2 poto mitan lan vi m, se Franswa avèk Nononm. Se 2 moun ke kote m pote yo lan mwen, pòt lakay mwen pa ka fèmen pou yo. Menm jan m konnen pòt lakay ou pa fèmen pou mwen. Paske si pwa a fèt la, m pa pral mande pwa. M ap gen pwa. M ap gen pwa jiskaske pwa fini. E pwa k pou pa gen. Si manyòk la fèt la, m ap gen manyòk, m ap gen manyòk jiskaske m pa kapab ankò. Se manyòk la pou fini. E rapò m ak kiltivatè nan tout kote m pase, nan tout pwovens ke m pase, m plis kapab chita yon kiltivatè nou bwè 2 gode dlo ansanm, ke m chita lan ba avèk yon moun pou m bwè yon vè kleren, paske m pa bwè alkòl. Konprann? M pa bwè alkòl depi 8 an. Men pa kont, kiltivatè a pou mwen, nou pa gen yon relasyon. Paske yon relasyon m twouve l twò bazik, twò efemè. M plis di yon zafè fanmi. Yon zafè fanmi. Kisa ou priyorize lè w pral fè manje? Dakò. M pa ka bay moun fè mache pou mwen. Paske m gen yon relasyon a machann. Tankou mache Cluny, pandan m Okap, m gen yon relasyon a mache a menm si m pa al ladann souvan, men jou m al ladann, m pa ka al nan mache pou di m ou bezwen m kounye a. Si w di m ou bezwen m kounye a, ou fè erè paske al nan mache vle di fè yon jounen. Paske m gen twòp moun pou m al salye nan mache a. M gen twòp moun pou chita bay blag avè yo nan mache a. Tankou, yon eksperyans mwen fè nan mache a, lè m antre an 2015, m aprann 10 machann kale pòmdetè ak kawòt. Pou yo konsève l mete nan ti sachè. Aprè 3 zan, tout mache a fè l. Aprè 5 an, li rive jis Wanament. Sa se pouvwa pa m nan. Se la m pran feeling pa m. Se ladann ke se konsa m wè l, se konsa m konsevwa l. Al nan mache, manje a, pi gwo bagay nan manje a, se al nan mache a. Paske mache a defini ki manje ou pral fè. Ou gen dwa defini meni an, men gou manje a pral defini nan pwodui ou pral wè a. Finès pwodui a. Paske konn rive, gen machann m rive devan yo nan mache a ap kale pwa, m di ban m lan pwa sa, di non pwa sa pa pou ou. Èske w la? Machann nan gen pwa tchous. Epi m di m vle pwa tchous, li di pwa sa pa pou ou. M pa poze kesyon. Aprè l ap di, e pa malè, non fò cheri doudou. Pwa sa amè, e kòb la m ap sove. Paske l pa ban m pwa amè a. Èske w la? E machann nan gen dwa gen tomat, m di bon bokit tomat. Moun nan pral ban mwen, li di non pa ba l bokit sa. Ba l bokit ki dèyè a. Pran nan panye a ba li pito. Paske konn depi kilè bokit sa yo la, chalè gentan fè tomat yo mou anba yo pouri. L ap pase yon lòt moun li, l ap ban m nan panye a. E l ap ban m sa k plis vèt ke mi, paske l pa konn kilè m pral itilize l. M gen dwa al nan mache a tou, m al fè mache, m fè manje dimanch, epi m vini avèk yon sak pwovizyon. Machann sa gon diri li te ban m al eseye, machann sa gon pwa sèch, yon pwa kongo sèch, li di, al gad sa, di m sa w panse. Epi anvan m sot nan mache a, m gen de gwo sak nan men m. M gen de gwo sak nan men m, epi m te vin achte yon ti vyann sèlman pou m fè yon manje. Men m vin a pwovizyon. E antanke pitit mèt a Zaka, pitit kouzen Zaka, paske mwen m toujou di m se pitit kouzen a Zaka, paske don manje, don latè, don kilti, se kay mèt a Zaka l sòti, se li k minis. Mwen gen yon relasyon a machann. Lè m nan mache, m fonn. Lè m di m fonn, ou p ap rekonèt mwen nan dimansyon Gus Gus, lòm sesi, lòm sela. Mwen ap rekonèt mwen atè a, m desann al jwenn tout moun. Ou gen dwa rive nan mache a, ou jwenn m ap netwaye vyann. Ou gen dwa rive nan papòt mache a, ou jwenn kote tab vyann nan, m gen moun pa m, li gon vyann la, m wè l ap fè, ap bay kout manchèt, m di non e pa konsa pou fè l, m pran manchèt la, m sizle l pou li, m met retire, m di kòman pou l dezose l, m di li ka vann zo a apa, m fòme l. M enfòme l. E se de sa ke m viv. M pa di, li pa pote yon lajan, men l pote yon eta de gras ke, yow, lè m ap gade moun k ap achte ti sachè pòmdetè a kawòt, mesye, m fè bagay la, m di w m fè l egzakteman an 2015. E si yon moun nan Okap lontan, li pral gade, li kòmanse egzakteman an 2015. M antre vin enstale m Okap 2015, m achte nan ri 10, nan antre ri 10 L. Epi m di madanm nan, poukisa w pa kale pòmdetè a, ou tou kale lè moun vin la pou yo jwenn li? Li di, non, non, lè nou kale l, si nou kale l, l ap nwa. M di, ou ban m prensip la. W ap mete yon boutèy vinèg, yon ti boutèy vinèg nan gwo bokit dlo a, w ap mete yon ti bikabonat. Epi kale lage l ladan l. Sa k rete k pa vann yo, chache yon iglou mete glas, mete l ladan l. Akoz de bikabonat la e vinèg la, l ap konsève. E lefè ke m fè l, lefè ke m te bay li, yo te 10 machann nan pran l, yon machann aprann yon lòt li, yon machann aprann yon lòt li, yon machann aprann, li nan tout mache a, m di w rive Wanament, bon la a Vodrèy, lè w rive pi wo a bò inivèsite a, moun yo fè l. Gen moun ki fè l ki pa ka konsève l paske l pa gen tout enfòmasyon an nan men l. Gen moun ki fè l, li vann li pandan jounen an. Èske w la? Men li vin fè pati de kilti mache Okap. Kawòt a pòmdetè a, si moun nan pral fè yon bagay li benyen kawòt a pòmdetè, li konnen li pa bezwen achte l kale. L achte yon ti pake 10 dola. E sa se yon bagay ke m pote, ke m di wi, si m kapab, m ap pot plis. Si m jwenn mwayen, m ap pot plis. Paske arive k fè sa, paske yon ide, yon enfòmasyon, yon ide, yon konesans, si nou pran byen, li pwale a menm vitès limyè la. Paske, le pli souvan nou pran tout move ide yo, nou fè yo mache. Èske w la? Nou pran mechanste a, nou fè l mache. Nou pran hèn nan, nou fè l mache. Nou fè awogans lan, nou fè l mache. Nou pran ego a, nou fè l mache. Men nou pa janm fè imilite a mache. Pou n chanje Ayiti a, pou mwen, fò n kòmanse konprann tèt nou. Lè m di konprann tèt nou an, pa al konprann lòt la, men konprann tèt nou. Konprann tèt nou nan yon dimansyon kote ke aksepte nou chak gon limit. Nou chak son may chèn nan. Eskize m, m konn kloure bwa, m fè brikolaj, m te salezyen. M fè brikolaj, men m p ap ka fè sa yon chapant fè. Yo, papa m te tou ap ranje machin li, chanje fren l devan, m l aprann mwen fè l tou. Si kòy machin mwen mal mache, m konnen kòman pou m chanje l. Men m pa ka fè l menm jan yon mekanisyen. Paske se plas li. Ti manmi k ap vann dlo a, fò m respekte l paske lè l ap vann dlo nan lari a, pandan m ap pase m gon gòj swaf, m gon gòj sèk nan machin nan, nan klimatizè a, se li pou m di, cheri vann mwen yon boutèy dlo. M pa ka pran boutèy dlo a epi m rejte moun k ap vann li an. Fò m aksepte moun k ap vann li an. Si m gon travay pou m ta fè, se chanje kondisyon ke l ap vann li an. Se pa fè l pa vann li, se chanje kondisyon ke l ap vann li an. Les conditions doivent être changées, mais les choses sont à leur place. Tout est parfait. La vie est parfaite. C'est une grande école. Chak moun fè klas y ap fè a. Pa paske w nan preparatwa 1, lòt la mwayen 2 l pi gran pase w. Lòt la mwayen 2 paske l t al lekòl anvan w. E se sa. Pou mwen, pou yon nouvo Ayiti, fò ene yo kòmanse konnen ke pi piti a, l ap tann yon bagay nan men w. Paske pi piti k dèyè l la ap tann yon lòt bagay nan men l. Nan pakou w antanke chèf, ki ansanm difikilte ou rankontre? Difikilte? M p ap di difikilte, m ap di des leçons à apprendre. Paske pou mwen, m pa janm itilize mo sa a, c'est difficile, c'est impossible. Obstak ke, sitiyasyon oubyen konjonkti ke m rankontre ki make m, se apati de pwopriyetè de restoran. Paske lè yon pwopriyetè restoran fè yon restoran paske li tande moun ap fè restoran. Epi l pran yon chèf de kalib mwen, li di li vle chèf la. E ke l pa bay chèf la latitid pou kreye. Paske li menm, menm li menm ki fè restoran, li pa konn sa l fè a. Ou menm antanke chèf, kisa k vini yon kote, w ap trese, l ap detrese. M ka di se sa m rantre yon fwa, m kontre sa yon fwa. Men apre sa, j'ai travaillé avec des propriétaires de restaurants qui sont énormes, qui sont des gens de bien, des gens fabuleux. E m ka site youn ki se Ralph Kenizan. E Ralph Kenizan se vis prezidan asosyasyon ping-pong an Ayiti. E m travay avè l, li te pwopriyetè Jazzy's restaurant, se yon restoran fruits de mer. Pa gen yon jou Kenizan pa ban m libète m. Lè m di pran libète m, se ke li pa dakò deranje chèf la. Okontrè, si w wè 3 mwa pase, meni an pa chanje, li di chèf la sa k pase, ou pa sou sa. Paske w konnen chak 3 mwa m ap chanje meni an mwen menm. Paske m gen yon nouvo pwodui k vini, paske m renmen fè kwizin sezonyè. M vann sa k gen pou sezon an. M respekte nati la. Sa k gen an ivè la, li m ap vann. Sa k gen an ete a, li m ap vann. Sa k gen an otòn. Paske m ka transfòme l, m gen pouvwa pou m transfòme l. E Kenizan te respekte sa. E Kenizan se yon moun ki kadyak, se te feeling li pou l pa te di m, chèf la m vini m fatige, kot manje m? Paske se mwen ki deside manje l a sèt epòk. M di non, jodi a, yon sote legim w ap pran, jodi a, se yon veloute pwa tann w ap pran, jodi a, se yon soup pechè w ap pran. M deside de manje Kenizan, e l te renmen manje lan menm, nan epòk m t ap travay avè l, paske li te wè libète m, e li te konn envite zanmi l vin manje nan men m. M konn gen de tab gen 20 moun, epi tout moun yo di w, nou p ap manje nan meni non chèf la! Deside! Yo, se pi bèl feeling, se pi bèl moman yon chèf ka viv, lè yon moun vin nan yon restoran ke w ye pou l di w, je ne mange pas à la carte. Je veux être épaté. Ou wè lè sa, ou leve tout plim, tankou jan moun yo konn di, ou teke grenn lyon an. Ou leve tout plim sou do chèf la paske, yo, misye, li pral depase l. Se lan menm bagay sa m aprann fè, mwen kreye, kòman l rele ankò, langous gwo sèl, langous gwo sèl. Nou gen pwason gwo sèl, nou pa gen langous gwo sèl, nou pa gen woma gwo sèl. M kreye woma gwo sèl, langous gwo sèl. Se ladann ke m kreye mirmidon. E se ladann m kreye mayaka berejèn. Mayaka berejèn se yon salad berejèn ki fèt avèk lèt bèf, kòm vinegrèt. Se ladann ke m kreye de bagay, de pla ekstwòdinè. M gon pla ke m kreye ki di de la mer au jardin. Se yon salad, de la mer au jardin. Se konsa pla a rele. Paske ou jwenn tout sa k lan lanmè, ou jwenn tout sa k sou tè ladann. E de la mer au jardin. E moun sa yo te ban m posiblite egziste. Yo ban m posiblite toujou depase m. Paske lè w gen yon tab ki gen 20 moun nan yon sware ki di w, ki parèt djaziz, epi ki di w, e chèf la, on mange à ta guise. On mange à ta guise. Lè ke 20 moun di w y ap manje à ta guise, lòt la di w, a, m alèji a krevèt, m alèji avèk nwa, m alèji a pistach. Yo di w a sa y alèji, ou menm ou pral deside sa w ap fè sou tab la. E pi bèl fim yo te konn pran, moun sa yo te konn pran, piblik sa, pi fò ladan yo pa an Ayiti, tankou Madame Enid, elle est pas en Haïti, je sais pas où elle est, mais elle n'est pas en Haïti, elle n'est plus en Haïti. Gen lòt ankò, Mèt RB Construction, yon pakèt gwo moun, gwo pèsonalite ki te renmen manje nan men mwen. Moun sa yo feeling yo se pa manje a. Se fin fè manje a. Epi anvan yo manje, m kanpe bò tab la pou m ba yon storytelling de manje a. Pou m ap di kote sa sòti, pwodui sa, kote l sòti, manje sa, kreyasyon, kisa l enspire, kisa l gen ladann, ak kisa l fèt. Anvan ke yo manje, yo gentan manje. Yo manje pawòl la, yo manje tout enèji ke mwen menm mwen pote a manje a. E pou mwen se pi gwo libète ke m kapab genyen, e se pi gwo obstak ke m ka genyen tou, paske si ke m pa jwenn li, si w kwense m nan fè spageti, si w kwense m nan fè pizza, m ap fè pesto bazilik, m ap fè tagliatelle, fettuccine, m ap fè l, men m ap malere a yon moman. Pou sa m ap malere paske Italyen ki te fè fettuccine an, li pote non l, li fè l deja. Poukisa m oblije fè pate kòde pou m pè di m fè pate kòde? M fè pate kòde pou vann epi m rele l pate ti madam, oubyen pate manmi sesi. Non! Egregò la rele pate kòde, li egziste depi ke nou gen Ayiti. Egregò la, fòs enèji k mache avè l la rele pate kòde. E pate kòde fèt ak men. Li pa fèt ak aparèy. Li fèt ak men. E sa se de valè ke nou pase akote, e se pi gwo obstak mwen pafwa. E sa k fè nan kwizin mwen, le pli souvan m toujou make sure ke men m pwòp. Zong mwen prepare, m toujou gen bwòs pou lè m al nan kwizin m bwose zong mwen. Paske kareman, mwen kwizine a men m. Paske men m, se li pwa. Wi, m ap moute yon asyèt, m ap mete gan, m devan yon piblik, m ap fè yon bifè, m ap fè yon brunch, m reziye m mete gan. Men w ap wè m malalèz paske m renmen ke men m avèk aliman an nou kontre, paske nou gen bagay pou n pale. Si m di w krik, w ap di m krak, pa vre? Enben, se menm jan an. Krik krak, kiyès ki pote nouvèl ba ou? Panyen Banbou. Panyen Banbou se yon platfòm de jèn ki gen kamera k chwazi travay sou yon lòt oryantasyon. Oryantasyon sa gen avwa a montre sa ki gen nan peyi a ke nou bliye e a montre pèsonalite nan peyi a ki itil e ke n pa bay valè e sa ki ta dwe konnen nan peyi a ke nou bliye pale de yo. Ann fè Ayiti yon lòt jan. Antanke jèn k ap travay, ann kore lòt jèn k ap travay. Ann respekte sa yo ye a. Paske gen moun ki kanpe dèyè kamera m ap pale a la, se yon plezi pou li. A chak mo m di, li santi li resevwa l. Panyen banbou, se yon banbou k ap grandi, se yon flèch banbou k ap grandi, k ap bay yon jaden. Panyen banbou, se tout yon lanmou ke yon Ayisyen pote pou Ayiti, paske l ap chache verite. Ann bouske pawòl la e ann fè l mache. Nou kontan a chak fwa nou genyen chans jwenn yon jèn ki gen yon metye kèlkonk ke l ap egzèse, ki manifeste otan damou. Men kounye a la chèf Gus Gus, e antanke yon chèf, se ki pwojè w genyen ki gen rapò ou dimwens ki lye ansanm avèk kesyon kizin? Pwojè yo tèlman anpil, se yon kesyon ke m pa t janm poze tèt mwen, men pwojè yo anpil. Premye pwojè ke m genyen, se ke mwen gen yon òganizasyon m bezwen kreye, ke m kreye, ki poko pran pwa pou l pran, ki rele Konbit Fanmi. Konbit Fanmi ki sa l gen avwa travay li se sèlman pèmèt ke timoun lekòl manje. Se mete yon, pa yon restoran kominotè, men yon kantin eskolè nan chak lekòl. Men ki depann espesyalman, eksklizivman de manje abitan an, de pwodui abitan an. Si m ap kwit diri, diri a dwe soti nan yon jaden, yon jaden. Li dwe vannen. Li dwe gen wòch ladan l. Paske la, e si m ap kwit yon patat, fò patat la sot nan yon jaden. Si m ap kwit yon pòmdetè, fò l sot nan yon jaden. Paske m panse ke nou gen ase de bagay nan jaden ke nou gaspiye, n kite pouri. Epi n ap manje de bagay ke nou pa konn kote yo sòti. Se yon kwizin kominotè, se yon restoran, se yon restoran, se yon kantin eskolè ke yon maten, tout timoun konnen ke madi maten se patat alèt. E timoun konnen a midi, y ap jwenn yon gratine yanm. Y ap jwenn yon gratine yanm a yon ti diri byen gra, kola pwa wouj. Ou konprann? E m ka ba yo la yon sòs aransò. M ka ba yo yon sòs aransò, y a pa t mèt sòs aransò a. Paske gratine yanm nan deja gen vyann ladan l, m pa oblije mete vyann ladan l. Konprann? Men, m ka ba yo yon sòs piskèt tou. M ka pran ti pwason ti dwèt, fè sòs avè l pou yo. Men, timoun nan sa l ap manje a, li konnen ke, yo, non sèlman l manje l, e lekòl yo tou anseye timoun nan valè nitritiv ki gen nan pwodui lakay li. Èske nou konnen gen de moun yo voye nan mond lan ki malad ke yo voye swiv de rejim alimantè epi moun nan antre an Ayiti, li fè 2 zan? Paske tout sa l bezwen pou fè rejim alimantè la, li p ap jwenn li lakay li. Li p ap jwenn li Etazini, li p ap jwenn li an Frans, li p ap jwenn li, li p ap jwenn li lòt kote yo. Paske yo fè frèt, yo gen twòp nèj, yo pa, tè a pa fètil. An Ayiti, grenn pwa tonbe nan sab li pouse. Grenn mayi tonbe nan sab li pouse. Gen de expat, gen de moun ke m rankontre, ke m konnen, de vegan, ke fin abite an Ayiti pou, ki vin fè 2 ou 3 zan pou rejim alimantè yo, pou konsèy zanmi ba yo. Epi ki epouze peyi a, k al nan peyi yo jis pou yo fè wè yo la. Epi k tounen. Gen moun konnen, gen expat m konnen k pati sèlman chak desanm. E lè sa pou tout fanmi rankontre, yo pati. Men, yo abite an Ayiti. E le pire, pafwa m konn twouve yo pi ayisyen ke yon Ayisyen. Paske gon bagay yo konprann de Ayiti a ke Ayisyen an pa konprann. Yo epouze peyi a. Yo renmen l. Gen expat ke m konnen, li gen 4, 5 an, 10 an Okap ke lè l ap vwayaje, fò l vwayaje yon bokal kafe. O poukisa w pral a bokal kafe a? Mwen menm m pa pral bwè vye bagay sa ak lòt bò a. Bon e ladan nou fèt? Non m pa renmen l. So, tu t'imagines quelqu'un aux yeux bleus qui n'est pas de ta nationalité, qui n'est pas de ta couleur, qui n'est pas de ton ethnie, épouse ce que toi tu as. Et toi, tu épouses rien. Tu n'épouses même pas ce que tu as, tu n'épouses même pas toi-même, tu ne t'épouses même pas toi-même. Gen de moun ap pale m de yanm, de blan k ap pale m de yanm, k ap pale m de piskèt, k ap pale m de woma, k ap pale m de krab, epi m di, kote moun sa soti? Kote l fèt? Ou poko janm wè blan k ap goumen dèyè mayi blan? M gon dine ke m fè, m te rele Le Petit Dîner. M te fè yon sèl edisyon avèk sa k ap fèt Okap, se te sou, se te nan Alliance Française. Mwen bay des expats manje mayi blan avèk fwa a 10 heures du soir. E gen moun ki vin mande ankò. Yo, ban m mayi a! Pa gen ankò, ban m mayi a! De moun k ap mande w mayi a, yo di, oh, e pa w renmen l. J'ai osé! M bay yon mayi blan ke m fè avèk fwomaj tèt bèf, epi mwen bay yon fwa ke m fè avèk jenjanm e safran. Men asyèt la byen moute, li byen bèl, bèl design, bagay sa yo. Epi moun yo fè, li twò piti, m vle ankò. Sa se yon bagay ke nou pa pote atansyon avè l. E kisa m te bay kòm desè nan dine sa? Kòm desè, m te bay yon lèt cho a sitwonèl epi yon moso kanèl ladan l. Sik la te deja brile, karamelize, li te sèk, m mete sou tèt lèt la. Epi lè m rive m depoze sou tèt lèt la, chalè lèt la fonn li epi l tonbe ladan l. E tout moun yo, tout moun di, a men m pa nan ti kal lèt non, m p ap bwè ti kal lèt bèf. Il est 11 heures du soir. M fè moun ap bwè lèt bèf. Se sa pouvwa kwizin nan. Se fè moun nan fè sa l pa t konn fè a. Fè l dekouvri yon bagay. Gen de kontra m jwenn se yon moun ki te manje mayi sa. Gen de kontra m jwenn se yon moun ki manje yon moso pen patat nan men m. Gen kontra m jwenn se yon moun ki manje yon moso bonbon siwo nan men m. Paske se pi gwo ankèt mwen fè. M aprann fè tout manje sa yo, sa n pèdi yo. Bonbon siwo, rap, bonbon bobori, bonbon kè woz. M aprann fè tout. C'est des valeurs ajoutées. C'est notre possession. Pa bliye a yon epòk, mant, se te feeling nou. Bonbon amidon. Eskize, pa gon timoun la k konn al lekòl ki pa kite yon 20 kòb pou l achte bonbon amidon, 50 kòb pou l achte bonbon amidon. Kase dan. Pòtoprens yo rele l mimoza, isi yo rele l kase dan. Pa gen moun ki pa t konn manje l. Men on a perdu tout ça pour des choses que les autres ne veulent même pas. Pour les déchets que les autres ne veulent même pas. Parce qu'il y a des choses qu'on achète, qu'on met dans nos chaudières en Haïti, c'est des déchets que les autres ne veulent pas. J'ose le dire, j'ose le dire. Kòman w vle yon peyi fè yon bwason pou l make dèyè do l, cette boisson est faite exclusivement pour Haïti? Egzanp mix. M te di sa depi okòmansman entèvyou a, m te di nou ke, yap, djòl mwen pou mwen, m di sa k lan lide m, m pale a tout djòl mwen. Kòman w vle yon peyi kapab di ke bwason sa se pou tèl peyi? Ou pa konsome l ou ban mwen l? Ki prensip kleren mesye? Prensip kleren se goute l remèt mwen l. Ou pa bay moun kleren san w pa goute l. Ou p ap goute l epi w ap ban mwen l, ou di l fèt pou mwen sèlman. E lè m li dèyè l pou m wè w gen nitrit, ou gen kabòyidrat de sodyòm ladan l. M pa konn a ki kantite w mete, ou pa met dozaj yo. Fyèl mwen ap pete. M p ap fè reklam pou Brana. M p ap fè reklam pou kinanm. Men yo, on kinanm ret on kinanm. On kinanm byen glase, se pitimi. Yon Prestige byen glase, se lekstaz, gou poul. Depi l gen bon chemizèt sou li, w ap pase l. Men poukisa? Paske se pa m nan li ye. Ou mèt te bwè 20 lòt byè. Ou se Ayisyen, depi w bwè Prestige la, ou yon lòt kote. Ou mèt bwè 20 lòt wonm, depi w debouche yon ti plat, ou yon lòt kote. Ou lakay ou. Gou a di w m lakay mwen. Se pa m nan. Tout moun renmen pa w la. Èske w konnen Etazini gen yon bar ki rele Babankou? Èske w konnen yon grenn Prestige vann trè chè an Frans e Ozetazini? Se yon bière de luxe. Antanke yon jèn ki sòti Jakmèl, ki aktyèlman la ap evolye o Kap Ayisyen, èske w ka pale nou enpe de eksperyans ou nan dezyèm vil peyi a? Lè y ap di an franse, y ap di yon moun fou, yo di, Cette personne est à l'ouest. M p ap fin bay, m p ap bay detay sou li non, men w konprann e moun k ap tande ap konprann. Tout kapital gran peyi yo, yo nan nò peyi yo. Men kapital Ayiti a, li alwès. E lè y ap di yon moun fou, yo di, Cette personne-là est à l'ouest. Lè vin Okap, m rann mwen kont ke tout peyi a fou. Tout peyi a fou. Tout peyi a fou paske tout peyi a bliye tèt li, l ap mache toutouni, tout bounda l deyò. Paske lè w ap gade valè istorik ke tout, ki gen tout nan tout, m pa pale Okap, m ap pale dans le Nord. Valè istorik, moniman istorik ki gen nan tout Nò la, se de bagay ki ka rantre des trilliards de dollars. M pa di des milliards non, m di w des trilliards de dollars. Nan sèten peyi, gen des grottes, des forts, ou konn sa blan fè ladan yo? Yo bay des firm li aksè pou l fè des restaurants ladan. Yo bay des firm li aksè pou l fè des hôtels ladan. San ke l pa deranje achitekti la. Poukisa? Kòman fè Sitadèl la pa gen yon restoran ladan l? Kòman fè pa gen yon elipò bò Sitadèl la pou 5, 6, 7 elikoptè ap poze sot lòt kote, sot Nòvèj, sot lòt kote, sot Lakiba, soti Etazini, moun nan vin manje yon mè tipik lokal anlè nan Sitadèl la, nan yon anbyans festiv? Kòman fè Lakou San Sousi a pa gen yon restoran ladan l? Kòman fè Pikolè pa gen yon restoran ladan l? Kòman fè Fò Boujwa pa gen yon restoran ladan l? Paske se pa sa n ap vann. N ap vann tout sa ki a revoir à malhonnêteté, malhonnêteté, ki vle di nou fou. Nou fou, nou fou nan yon pwen kote ke n pa konsyan ke n fou. Nou fou paske n alwès. Yes. C'est le mot n alwès. Nou alwès nan yon pwen kote ke zafè kabrit pa ka fèt, se pa zafè mouton. Men kabrit bliye yon bagay. Kabrit di bè, mouton di bè. Si yo toulède ap kriye je moun fèmen, y ap pran toulède pou menm bèt. Ki konsèy w ap kite pou tout moun ki aspire pou devni chèf kizin? Bon, sa mwen ka kite kòm konsèy pou moun ki renmen kwizin, pou moun ki aspire nan kwizin, pou moun ki nan kwizin deja, ki kòmanse deja. Premye pati konsèy la se fè konn tèt ou. Konn tèt ou byen. Aksepte tèt ou nan tout dimansyon ke li a. Paske tèt ou defini moun ou ye a. Aksepte l epi evolye. Twazyèm sa ke m ap kite se asire l ke kwizin nan renmen l. Ou ka renmen kwizin li pa renmen w. Mwen menm se yon chans inouyi ke m genyen e se yon chans ke jiskaske m antre nan tonbo m di sa. Se mwen mande l lè m ap travèse, jou m ap travèse, lavèy jou m ap travèse, m vle kosmos la ban m pouvwa pou m leve m fè manje pou tout moun. Manje, bay blag, bwè kleren, bay blag, jwe! Epi aswè a m dòmi m ale. E kite m ale. Kite m ale paske m pa vle vèy mwen fèt nan nwit. M pot limyè tout kote m pase, m pa ka ret nan nwit. Vèy mwen se yon jounen demen, mennen m bot mèt agwe. Mennen m kote tou lè kat eleman yo reyini, solèy la klere, dlo a la, chalè a la, kote n ap foule tè a, mennen m la, ponpe. Danse pou mwen. Epi antèman m se yon sware de gala. Paske tout moun dwe vin pale de kòman yo te konprann mwen. Paske chak moun gen yon fasèt de mwen menm. Chak moun gen yon bagay yo konprann de mwen menm. Vin pale de mwen. Di verite a jan l ye a, di m nan ki pwen m motherfucker. Di m kilè m te ba w fè yon bagay ki te deranje w, ke w te oblije padone m paske m konn kijan m te mande w eskiz. E pou fè kwizin, pou fè nenpòt metye a an swa, konsèy final m ap kite a, m p ap kite l pou kwizin, m ap kite l pou tout metye yo. Asire w ke metye w chwazi a, l chwazi w tou. Fè, viv pasyon w. Paske quand je cuisine, je suis pas fatigué. M mèt ap fè manje depi maten an la jiska aswè a, m p ap fatige. Ou te temwen nan konbit la, nan konbit soup la. M kòmanse depi 31, baton, m kòmanse depi 30, 31, baton, jis vè zòn 3 zè di maten, epi m krak. E m krak, m lage kò m atè a, m pa fè plis ke 20 minit dòmi, m leve ankò, kòman bagay la ye la a? Kote l ye? Nou brase, nou sesi. So, se sa k feeling nan. Tu es passionné, tu vis ta passion, ça te fait mal, ça brûle en toi, tu dois l'extérioriser. Viv pasyon nou nan tout metye. E moun nou ye a, afime l chak jou. Stéphane rete yon limyè, li rete yon Dieu en éveil. Gus Gus se yon egregò ki fè pati de Stéphane, k ap grandi chak jou. E ke egregò sa a, m pote l a tout chaj ke li vini. M respekte l. E m respekte tèt mwen. Anpil moun pafwa gen dwa fè yon sezon pa wè m, se pa eksprè. Pafwa fò m resouse m, pafwa fò m antre nan tiwa, fò m antre nan gwo vi m, fò m antre nan gwo vi m m al kreye. Fò m antre nan sasèdòs la, fò m antre nan tanp lan, m al dekouvri lòt manje. Se pa manje m pa kontinye fè lè moun pa wè m sou rezo. Se paske m ap fè manje ki fè moun pa wè m sou rezo. Lè w wè m sou rezo, se paske m fin fè manje. Se paske m ap poste manje. Men, nan lè m ap fè manje, nan lè m ap ekri, m ap kreye, m sou òdinatè, m gen yon resèt ki moute nan tèt mwen a 2 zè di maten. La a, m konn gen yon resèt ki moute nan tèt mwen a 3 zè di maten. E resèt la konn moute nan tèt mwen, li fè m pantan, m sote sou kabann nan. Epi m di, shit, èske m gen farin sa a? Èske m gen sa? Shit, èske gen lwil anba a? Èske. M fou! E pou mwen, se li k travay la. Bat pou sa w ap fè a renmen w e ke w renmen l e ke nou ka kowabite ansanm. A tout enpèfeksyon nou e tout pèfeksyon nou. M ap salye lago, lago, nan kanal, lago, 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 m ap salye.